E mwen gen yon frè m mete deyò nan jèn nan avanyè. Nou mete l deyò, bon, malgre misye vini, li mande padon, mande eskiz, montre ke se yon neglijans. Men bagay la tèlman lèd, m pa t ka sipòte l. Vye kòb lèd k ap bay Bondye nan ofrann, nou di non. Bon, isi a, pito w pa bay ofrann nan menm, si w pa gen kòb nèf la. Paske e Bondye w ap bay li, Bib la di Bondye se yon gran wa. M te di sa ankò, legliz, si w ban mwen l, mwen m se lòm mwen ye, se yon vye fatra m ye devan Bondye, m sanble bagay lèd la. Paske priye m ap priye anndan kè m pa bon, m ka sanble avèk kòb lèd, kòb sal. M pa gen pwoblèm ak sa. Men Bondye ki nan syèl la, la sainteté de Dieu. Depi nan tan lontan, premye moun k al nan lanfè a e pou sa. Pou ofrann meprizab e neglijab. Donk, nou gen madam Jude, frè Judeman ki te mande mikwo, li di m pase ansanm avèk ou. Li di m fè l favè, ba l mikwo a pou l ta konfese. Men, jan ou te pale avèk mwen, m wè se yon neglijans ke m wè wi gen anpil, gen yon ti efò k fèt, men neglijans lan la kanmenm pou prezante paske nou di sa ap sèvi kòm egzanp pou yo respekte Bondye nan tout detay. Pa pran anpil, se nan adorasyon nou yo, ban nou egzakteman, ban nou di nou egzakteman sa ki sa li ye a, fè bon konfesyon, de manyè ke pou nou ka jwenn favè nan zye Bondye. E lè w wè m fè sa isi a, tande byen, m ap repete ankò, lè m te ba moun yon sanksyon, ede m t ap ede w. Ede m t ap ede w, kounye a m pa ba w sanksyon. M lage w nan men, m lage w deyò a. Ede m t ap ede w. Mèsi. Mèsi, papi. Nan lè sa a, m di Bondye mèsi paske m la. Paske m apwoche nan moman sa a pou m mande le Pè padon, pou m mande le Fils padon, pou m mande le Sentespri padon. Pou m mande papi m Pastè Amel Lafleur padon e pou m mande lidèchip lan padon, pou m mande mari m padon paske si m ta pa di anyen oubyen m ta kite frè Jude pran santans lan pou kò l, sa t ap vrèman fè m mal paske e mwen menm ki koupab la. Se mwen menm ki kontab, ki fè tout kòb ki rantre, se mwen, se nan men m yo rantre. Se mwen menm ki fè kontabilite a pou m ka aranje ki kantite k rantre, ki kantite m dwe mete nan anvlòp pou dim. Epi sètalò ke frè Jude li vin, li fè plizyè jou, e l ap chèche kòb nèf nan bank yo, l mande, l mande, l pa ka jwenn. Epi finalman m di cheri m pa dakò ane an boukle epi pou nou pa bay dim nan paske sa se m te toujou di Bondye m pa dakò pou ane a boukle m pa bay dim nan paske mwen m se yon moun menm si yon moun ta fè m kado yon sak diri ki vo 1000 goud m di fò m retire dim nan ki se 20 dola ladan l paske m te vle m pa t vle sa kòmsi m al fè fot sa. Epi sètalò ke lè kòb la vini vrèman li vrèman lèd malgre tout sa m fè m retire tout sa lòt ti kòb m te genyen m chanje sa k te pi mal yo. Finalman m di cheri lè w rive legliz la fè yon aranjman tcheke lòt moun pou wè si w pa ta jwenn lòt pou w te aranje sa. Men lè m ap vin gade vrèman se yon fot grav dans la spiritualité, se yon fot vrèman grav vrèman grav e m mande Bondye padon, m mande le Père padon, m mande le Fils padon, m mande le Sentespri padon, m mande papa m pastè Amel Lafleur padon. Papi m di w mèsi anpil paske ou te louvri zye m pou m te kapab wè sa. Paske lè m ap gade Saül péché dans la spiritualité, ale Saül péché dans la Saül péché dans la spiritualité, li potko dekrete literal. Men ou, men si l te jwenn yon moun petèt ki te louvri zye l, li pa t ap rive la. Men paske pito w sansire m la chak jou, m pa deyò, m sansire la chak jou, pito m wont devan lemond, devan lasosyete, men m pa al wont nan lanfè. Paske pa gen moun kontan non. Amèn, alelouya. Pito w wont la, pito w wont la. Amèn, alelouya. Ou pa al wont nan lanfè. Amèn. Amèn, amèn. E m santi se yon byen, yon byen li ye pou mwen. M santi m di Bondye anpil mèsi paske m gon papa zye l louvri nan nivo parèy sa, paske gen moun k ap pèdi de nos jours paske yo pa jwenn yon moun ki te louvri zye yo pou yo ka fè sa ki byen pou al nan syèl. M di Bondye mèsi anpil, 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 anpil. M di Bondye mèsi. E m koube m byen ba, m mande le Père padon ankò, m mande le Fils padon, m mande le Sentespri padon, m mande papa m, Pastè Amel Lafleur padon. Mwen mande leadership la padon, e cheri m mande w padon paske se mwen menm ki koz ou fè sa, paske ou te di m avan ou ban m, ou mande m anvlòp la, ou te di m konsa ke èske tout bagay kòrèk, m te di w men sa m retire, men ta pa, paske mwen menm nan feblès mwen sa pase konsa. M mande Bondye padon pou fot grav sa m fè a, paske sa vrèman grav. Lè m ap etidye an pwofondè li vrèman grav. M mande Bondye padon. Mèsi. Legliz, Bondye beni w. Maten an, mwen di Bondye mèsi paske l fè m favè, li fè m gras, li pèmèt ke m ka prezan la pou m konfese. Mwen mande le Père padon, mwen mande le Fils padon, mwen mande le Saint-Esprit padon, e m mande papa m, Pastè Amel Lafleur, padon. M mande leadership la padon, m mande asanble a padon. Du fait que mwen komèt osi grav neglijans sa. Paske m te poze madanm mwen kesyon vre, èske tout bagay kòrèk? Li di m wi. E m pa al verifye l. M nik pran 5 è di maten, m gaz kole, m nik parèt la, li di m gen de k pa bon. De k pa bon, m jwenn frè Jewòm nan koridò a, m di l chanje l pou mwen. M jwenn yon lòt sèvitè, m di chanje pou mwen, m pa al gade lòt yo, paske m te gen 3 anvlòp ke m t ap bay, paske m te gen 3 mwa dim ke m te dwe, m nik konplete yo, epi kou fini, m pa verifye sa. Donk, papa m, pastè Amel Lafleur, louvri zye m pou l di m ke Kayen t al nan lanfè pou neglijan. E se neglijans lan, mank de vijilans lan ki komèt ke m, ki pèmèt ke m pa gade sa, m pa vle, m pa verifye l ditou. E si pou m te mouri jou a, menm lè se madanm mwen ki fè erè a, e mwen ki t ap mouri. Donk, mwen di Bondye mèsi paske l te met papa m, pastè Amel Lafleur, sou wout mwen ki te pou frape m. Paske yon fot espirityèl, li pwodui sa yo rele yon chit espirityèl, yon chit literal. Donk, m te ka chite, m pèdi, m gaspiye si m pa t gen papa m, pastè Amel Lafleur. Yon lòt fwa ankò, m mande le Père padon, m mande le Fils padon, m mande le Saint-Esprit padon. Papi cheri, m mande w padon tou. M mande asanble a padon e m mande le monde entier padon dans le nom de Jésus. E m enplore la faveur de Jésus-Christ davantage, m enplore favè papa m, pastè Amel Lafleur, silvouplè, au nom de Jésus. Ok. Mwen anve ekspilsyon an pou nou. Mèsi anpil, papi. Mèsi anpil, papi. Mèsi anpil, papi. Mwen anve ekspilsyon an pou nou. M mete 2 mwa sanksyon an sou tèt nou. Nou resevwa li. Mèsi anpil, papi. Ok. Mèsi, Seyè a beni nou. Mèsi anpil. Nou resevwa l o non de Jezi, papi. Nou.